Ti mesye yo gon fason lè w tande y ap pale de fanm, y ap dekri fanm. Pa egzanp, gen gason yo t ansanm avèk yon fi, yo pa ansanm avèk fi a ankò. Yo di konsa, oh m gentan manje, m bwè, m fimen jis m demake. Oh manzè fasil, manzè s on fanm fasil. Oh m gentan fin manje, m bwè, m ale. Oh lanbi a pa bon menm. Gen nan yo tou k ap di w, oh lanbi a te bon men, kòmsi y ap pale de fi kòmsi se yon manje, kòmsi y ap pale de lanbi, y ap pale de bon ki sesi, bon ki sela. Oh y ap dekri manje a te bon oubyen manje a pa te bon. So medam m yo k ap gade ti videyo m yo, e sister m yo k ap gade ti videyo m yo, mwen gen yon kesyon pou nou jodi a. Kesyon m nan se nan ki kategori de manje ke nou ye? Nan ki kategori de fanm ke nou ye? Èske nou se fanm fast food oubyen se fanm soul food? Èske se fanm ki cheap oubyen se fanm ki expensive? Fast food la kisa l ye? Se manje process yo. Manje avèk 5 dola ansanm avèk 10 dola ou manje vant ou men gwosè pa egzanp McDonald yo, kon w parèt la nan 5, 10 minit bagay la gentan bon pap pap yo gentan ba w li, li gentan bon. Epi manje sa yo yo pa bon pou sante se grès sèlman yo ba w, si w ap manje yo chak jou lè w gade ou men gwosè epi yo pa bon pou sante w se maladi y ap mete nan kò w. Men manje ki Soul food la se manje ke ou pran san w pou prepare ti manje ke ou fè lakay ou, ou fè l ansanm avèk anpil lanmou, ou pran anpil atansyon, ou pa met anpil dife, ou pran san w. Pa egzanp, si se nan restaurant ou ale, restaurant expensive, ou peye chè pou li, oubyen ti manje yo y ap ba w la, chèf la pral ba w la, chèf la pran san l pou l fè ti manje a, ou chita menm 30 a 40 minit. Avan manje sa vini, kòmsi yo pran san yo pou yo fè ti manje a. Lè manje a vini, manje a santi bon, manje a bèl, manje a di w anvi manje. So nan ki kategori de manje ke w ye, nan ki kategori de fanm ke w ye? Paske gen fanm depi yo rankontre ansanm avèk yon gason, gason an poko menm di yo je yo wouj, yo gentan di ok, m dakò, yo gentan ouvri. Yo poko menm konnen moun nan non, yo gentan ouvri, yo di me fè sa w vle fè a. Gason an poko menm di yo zye yo wouj, yo te gentan ok, m ready, yo, no! Eskize m wi lè m ap di sa, se pa kritike m ap kritike, m pa vle pou nou panse mwen menm se Missis Perfect, kòmsi lè m ap di sa, nou chak nou gen yon grenn zanno lakay òfèv, m gen pati pa m nan sa m ap di yo la tou, so m pa vle nou panse se kritike m ap kritike. Men yon fanm ou pa sipoze lage tèt ou tankou ou cheap, ou pa vle, ou pa sipoze yon fast food. Lè ou rankontre ansanm avèk yon gason, se pou ou pran san ou, se pou ou pran tan ou pou pale ansanm avèk moun nan, pou kapab konnen moun nan, pou nou wè si nou ka build yon relasyon. Ou konprann sa m vle di w la? Ou pa ka kon wè moun nan ou gentan ouvri, ou gentan di moun nan ok, me, no! Lè sa gason ap pran w pou yon fanm ki cheap, y ap pran w pou fast food, y ap pran w pou McDonald. Y ap pran w pou McDonald. E non, ou pa ta sipoze konsa. Ala bèl, kè bèl bagay lè yon fanm ou kenbe tèt ou, lè yon fanm ekspoze tèt li, ou konprann fanm sa chè, moun yo gon jan yo di w, oh fanm sa chè. Bon, lòt bagay ki pi enpòtan ankò, se fason ke ou konpòte tèt ou, fason ke ou prezante tèt ou, fason ke w ap pale, ou pa maledve, ou saj, ou s on moun ki gen konpreyansyon. Kòmsi depi yon gason wè w, kòmsi tout gason, ou fè tèt gason cho. Depi yon gason wè jan de fanm kòmsi ki ekspoze tèt yo yon fason, fanm ki p ap drive sou tout entènèt, fanm ki p ap lage kò yo sou tout entènèt. Pa egzanp, gen medam yo, depi w tande yon mizik tonbe, gen challenge deyò a, premye moun ki pou nan challenge ap fè yon seri de vye senti, vye danse, toupatou se yo menm. Ban m di w yon ti bagay sister, menm gason sa yo, menm ti mesye sa yo ou wè k anba videyo yo, k ap like, k ap kòmante, k ap pataje, k ap mete dife anba videyo yo. Ti mesye sa yo, si yo bezwen yon fanm pou yo marye, yo p ap pran w non. Ou konn sa y ap pral di? Ah, fanm sa yo, yo p ap pran fanm sa yo. Pa egzanp, jan Rigolo konn ap di a, fanm sa pou lavi oubyen pou lanwi. Y ap di w pou lanwi, yo p ap pran w pou lavi. E konsa tou gen gason ki p ap menm pran w pou lanwi menm. Y ap di w pou anyen. Paske se zye yo w ap fè plezi, se zye ti mesye yo w ap fè plezi, ou pa ka fè kè yo bat fò. Men lè w tande yon fanm ekspoze tèt li yon fason, li pa nan tout meli melo, li pa nan tout deran, kòmsi li prezante tèt li byen nan rezo sosyal, li prezante tèt li byen nan sosyete a, kòmsi li konpòte tèt li yon fason, lè l ap pale, li pale byen, kòmsi refleksyon moun nan, li pa ap drive toupatou. Kòmsi fanm sa yo, lè w tande gason wè yo, yo fè tèt gason cho, yo fè kè gason, yo fè kè gason bat fò. Depi gason wè fanm sa yo, gason an anvi marye touswit. Fanm sa yo se kè gason yo touche, se pa zye gason sèlman yo fè plezi, yo fè kè gason bat fò. So prezante w yon fason pou w pa cheap, pou w pa mekdano. Lè w rankontre ansanm avèk yon gason, pran san w pou w pale ansanm avèk moun nan. Pa ap drive tèt ou tout jounen sou rezo sosyal, kenbe pye w, fèmen pye w, konpòte tèt ou diferan nan sosyete a, aji diferan. Se yon bèl bagay sa ye, lè yon fi konpòte tèt li byen, lè yon fi kòmsi li ekspoze tèt li, li pa lage kenpòt vye imaj pou fè moun ap pale mal de li. Bon, kèlkeswa sa w fè, moun ka pale w mal wi, men kòmsi lè w konpòte tèt ou byen, ou konpòte tèt ou diferan, se yon avantaj li ye pou ou, gason p ap pran w pou cheap, menm si yon gason te vini pou l te jwe ansanm avèk ou, nan jan ke w konpòte tèt ou, refleksyon w, jan ke gason an wè w ye, moun sa ap reflechi 3 fwa anvan ke l kouri, anvan ke l fè w yon bagay. Li p ap kouri fè w kenpòt bagay paske li wè ansanm avèk kiyès moun ke l annafè. So, sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a, pa lage tèt nou tankou se McDonald, pa lage tèt nou tankou nou cheap, pa lage tèt nou nan fast food, kenbe tèt nou, lè yon gason ap pale ansanm avèk nou, pran san nou pou nou konnen moun nan, èske se yon bon moun ke l ye, epi prezante tèt nou, konnen valè nou, prezante tèt nou nan yon fason pou moun pa jwe ansanm avèk nou, paske respè w se ou menm ki fè l. Gen yon jan ou prezante tèt ou nan sosyete a, gen yon jan ke w ap drive tèt ou, gen yon jan ke ou lage tèt ou. Menm si w te fè efò w ap mande pou lòt moun respekte w, pèsonn moun p ap respekte w paske non w toujou nan tout bout kwen, ou toujou ap fè deran nan tout bout kwen, ou toujou toupatou, depi kèlkeswa sa l te ka ye a, se ou menm ki gentan prezan. So pèsonn moun p ap pran w oserye, pèsonn moun p ap respekte w, pèsonn moun p ap ba w valè, yo dekri w, yo kalifye w tankou se yon fanm fast food, tankou se yon fanm cheap, tankou se yon fanm McDonald. So, prezante tèt ou nan yon fason lè yon gason rankontre ansanm avèk ou pou se nan rèstoran li mennen w, prezante tèt ou yon fason pou lè yon gason rankontre ansanm avèk ou pou l reflechi twice avan ke pou l ta di w yon vye bagay, avan ke pou l ta fè w yon bagay. Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a, ou deja konnen deja. Si w te renmen ti videyo a, pa bliye ban m love la, abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe, pataje ti videyo a nan Facebook, pataje nan WhatsApp, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a, like videyo a si w poko like li, epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new videyo pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè. Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade. Bye!